poko viv rasis la poutèt m poko janm jwenn sa nan chemen m. E m toujou jwenn anpil dominiken, se ede yo ede m. Si m di m jwenn li, peche m fè. Non, m pa gen timoun Ayiti, m gen timoun isit. I gon yon mesaj m ap voye pou anpil moun. Dominiken ka rasis, vrèman, men fò nou mete nan tèt an nou, peyi Sendomeng pa peyi nou. Se nou ki pou chache yon mwayen kòman pou nou viv nan Ayiti. Si pèp la pa te pè, si pèp la te leve kanpe, si tout malere te leve kanpe, Ayiti pa t ap konsa. Se sitirèz ki fè Ayiti rive nan eta nou rive a. Poutèt nou pa mande jistis. Nou pi renmen sere nan tou. Nou pi renmen sere nan tou ke nou pale. Se nou ki ba tout moun ou wè k ap fè sa k ap fèt Ayiti a. Tout moun ki bezwen vin fè sa ki pase Ayiti, se nou k ap bay pase. Si nou te leve kanpe, nou di sa pa ka fèt, Ayiti pa t ap janm nan eta sa. Non, tout kote gen bandi. Li ka an kachèt. Poutèt nou menm Ayisyen, se pi move bagay nou gen nan peyi nou. Tout vye bagay sal, se nou menm ki premye mete l sou rezo sosyo pou tout moun wè sa nou ye. Yo, nou pa kache sa nou ye. E nou menm ki fè nou pa gen valè devan lasosyete. Poutèt ki pi bon, pi lèd bagay la, se nou menm ki pou premye pale l. Sendomeng kache tout move bagay, se bèl bagay yo mete sou istwa. Yo pa mete move bagay sou rezo sosyo. Si w wè yo mete yon grenn, sa yo ka dirije, sa yo ka bay pase. Men yo pap mete tout sa ki sal. Non, sa m ta renmen voye ba moun, m pa rele yo bandi, m rele yo moun ki pa konprann kisa nou ye. Si yon jou, m ta renmen pou Bondye fè yon mirak, yo ta chita, yo ta di, poutèt nou tout se Ayisyen nou ye, nou mèt se nou menm an nou k ap maltrete tèt an nou, k ap tiye len e lòt. Fò nou mete nou gade nan gras, se Ayisyen nou tout ye. Si se lòt moun k ap peyi lòt peyi k ap peye pou yo maltrete nou menm an nou, se pou yo, men sa pou yo ta fè, lè yon peyi di, ey fè tèl sa, si s on lajan yo bey, se lajan sa pou m ta pran lajan sa mwen nan kòm bandi sa yo, si m ta yon bandi, m t ap pran lajan sa. Si m ale nan lekòl, m wè lekòl la pa fin fèt, m t ap fè lekòl. Si m wè malere pa gen komès, m t ap pran l. Mwen m t ap dirije Ayiti kòm bandi, m t ap dirije n yon lòt fason. Tout peyi ki te bezwen fin kraze Ayiti, m t ap di w wi, mwen lajan w t ap ban m nan, mwen m t ap pran l pou m fè pi bèl bagay nan peyi m. M t ap fè anpil bagay. Si Ayiti, tout timoun k ap vin etidye inivèsite isi, mwen m t ap mete yo Ayiti. M t ap fè inivèsite ak lajan lòt peyi t ap ban m pou m kraze peyi m. Tout moun ki sou pouvwa Ayiti, k ap peye, chak moun gen yon kò bandi k ap kraze peyi a. Lè youn bezwen fè yon bagay, ou wè lòt la voye l kraze sa lòt la fè. Mwen m pa t ap fè sa. M t ap pran lajan mwen, m t ap dirije Ayiti mwen menm kòm yon bandi. Poutèt Dominiken sa, li plis ke yon papa pou mwen, li plis ke yon manman. Poutèt sa li fè pou mwen, si menm nasyon m pa te ka fè l pou mwen. Poutèt kote m rive a la, sa m gen nan men m a jodi m ap manje yon pen, se akoz de li menm m ap manje. Sa m apresye nan sa l di a, sa m apresye nan sa l di a, e sè ke li t ap travay ansanm avèk yon Dominiken, pandan l ap travay ansanm avè l, Dominiken an vin ba l ide kounye a pou l fè pwòp biznis pa l, li montre l, li montre l men ki bò pou l al prete, fè tout bagay. Èske ou panse yon Ayisyen t ap fè sa pou w pandan w ap travay ansanm avè l pou l ta ba w ide pou w kreye pwòp biznis pa w? Kòm m ta di w, konnen tout moun sanble tout moun pa menm, menm jan w wè gen Ayisyen mal la, konsa gen Ayisyen bon kè tou. Poutèt nou pa ka jije tout moun pou menm moun. Poutèt jan m ka jwenn Dominiken an, m te ka jwenn yon Ayisyen fè sa pou mwen tou poutèt e pa tout Ayisyen ki pa gen tèt ansanm. E menm jan m la, ou menm se yon kliyan w ye pou mwen. Akoz de kliyan sa ou konn mennen plis moun pou mwen. E m gen anpil kliyan ayisyen, menm jan tou m gen anpil kliyan dominiken. E pa tout ayisyen ki pa anvi pou lòt moun avanse. Gen ayisyen ki toujou vle mete tèt ansanm, men se nou menm ki pa ba yo bon pou yo nou mete tèt ansanm. Ok, tankou biznis sa, kisa l fè pou ou? Kisa l fè pou ou? Biznis sa fè anpil. Kisa w tire ladan l? Ou, biznis sa, pandan tout ane sa? M tire anpil bagay nan biznis sa. M tire kay, e m ede anpil moun, tout fanm, m ede 2 sè m nan biznis sa. Pitit mwen, mari m, nou tout se ladan n ap viv. E si yon moun ap pase pou li bezwen menm 200 goud nan men m, m toujou fè kado ladan poutèt Bondye toujou beni m pou m ka toujou jwenn pou m ka ede lòt moun. Ok, nou tande byen, sa vle di ke nan biznis sa li gentan fè kay, ede moun, fanmi sou kont li, tout bagay nèt, se biznis sa se li menm ak fanmi, tout moun ap viv de biznis la. Men, ban m di w. Mwen viv li, men pa anpil fwa. Ou ka jwenn kèk grenn Ayisyen, men pifò Ayisyen ki toujou vini nan mache a, yo toujou fè Ayisyen parèy a yo vann. Ka gen kèk grenn rasis, vrèman, men se pa tout. Poutèt mwen menm, pifò kliyan m se Ayisyen. E yo trete m trè byen. Ki sekrè w gen ki fè pwodui yo toujou rete bèl konsa? Konnen. Ou pap bay sekrè a? Non, m ap bay li. Sekrè a nan sa m ap fè a poutèt fò toujou gen lanmou pou li. Fò toujou gen fòs pou ap netwaye yo, toujou ranje yo lè yon kliyan manyen yo, toujou mete yo nan menm plas, toujou ap pase men sou yo. E toujou, m toujou achte pi bèl bagay, pi bon pwodui a, pou lè kliyan an vini, li ka jwenn li byen. Li ka toujou gen anvi pi retounen vin pran machandiz la. Kòman yo vann? M wè yo pa, yo, ou pa lote, m wè gen yon lòt diferans. Ki, kòman ou vann? Lè moun nan di w men sa kantite kòb li la, kòman, esplike nou. Non, mwen di moun nan, liv sa se 50 pèso, li ka di peze demi liv pou mwen, mwen peze l, si e 25 goud, 25 pèso, mwen di gen 25 pèso. Si se liv la, m peze yon liv pou li, se 50 pèso. 3 mayi sa, konbyen kòb ou achte? Pake mayi a vann 100 pèso, men pou yon kliyan, m ka retire 10 pèso, m bay li 90 pèso. Sa vle di, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm nan Sendomeng tankou jan moun ap fè kwè Ayisyen gen, ou pa viv pwoblèm sa yo? Non, m pa janm viv pwoblèm sa yo. Poutèt, mwen toujou mache sou 13, m pa pile 14. Lè w pa nan peyi w, se pa tout bagay pou w fè. Se, si w wè yon moun danse sou 2 pye, ou ap danse sou yon sèl pye. Ou gen cedola, ou gen cedola, ou gen viza? Non, m pa gen cedola. Mwen gen paspò, viza, menm kat peyi mwen gen poutèt drapo m se ayisyen. Men, o, imigrasyon pa vin ba w, pa vin, pa vin, pa konn vin bay Ayisyen pwoblèm nan mache a, non? Non, jamè. Imigrasyon pa janm rantre nan mache a poutèt dirije Santiago pa bay lòd pou yo rantre nan mache a. Men kòman w wè vi a? Èske vi a chè? Tankou an Ayiti, ou gen fanmi w Ayiti, ou wè jan vi a chè an Ayiti, moun pa ka manje, èske vi a chè isi a tou, menm jan Ayiti? Vi Ayiti a, vi Ayiti chè poutèt ou konnen pa menm jan se isi a yo anpil moun achte pou yo revann Ayiti. Poutèt si pèso a wo, poutèt toutan pèso a wo, fò malere a vann yon fason tou pou retire lajan. Men isi a malgre bagay yo te yon ti jan pi miyè apre de 2020, 2019, apre kowona, bagay yo vin yon ti jan pi difisil, bagay yo yon ti jan pi. Toutan jou ap pase, Pri yo ap ogmante. Poutèt prezidan ki moute kounye a, bagay yo vin pi mal. Nan Lewonèl, bagay yo te yon ti jan pi miyè. Men yo konn moute yo desann tou, pa tankou Ayiti bagay moute l moute nèt. Non, isi a, ou ka wè li moute, jodi a, demen si Dye vle ou ka vini, ou jwenn li pi ba pri. Demen si Dye vle tou ou ka vini, ou jwenn li pi chè. Men isi a pa fè anpil tan bagay chè. Isi a se moute desann li ye.